Èske si se yon mal, pa egzanp, yon fi ta wè yon gason ke l renmen epi l apwoche l? Petèt ke nan koutim pa nou, nou poko rive la. Men m pa kwè ke se yon mal. Pa egzanp, m ka renmen moun nan, men si m renmen moun nan, m pa, kòmsi m pa ekspoze m, mwen pa kòmsi deklare moun nan, montre moun nan ke m renmen l, m ka rete nan yon ti kwen, mwen di m renmen moun nan, epoutan mwen di l pa renmen m, poutan se pa vre. Pou mwen menm, lefè ke m renmen moun nan, m sipoze apwoche moun nan. Sa ka rive moun nan te renmen m, men pa rapò avèk kòmsi, pa rapò avèk swa moun ke li retwouve nan mwen menm, swa pa rapò avèk fason ke li wè m, petèt ke l ka yon ti jan pè abòde m, men mwen menm si m santi l, m pa wè mal pou m ta apwoche moun nan, m deklare ke m renmen l. Menm jan avèk yon gason ki gen dwa di yon fi l renmen l. E poukwa pa mwen menm si m renmen yon moun, m pa oblije kache avèk lanmou an. Mwen menm sa m konprann si yon moun renmen pa egzanp yon fi, m pap di yon moun, banm eseye pran fi an, li gen yon nèg oubyen l wè yon nèg ke l renmen, donk li pè abòde l akoz de fason e donk nou viv nan peyi nou, kilti nou, bon yo pa, depi yon moun fè sa kòmsi yo gade w mal. Pou mwen se kòmsi mwen se yon moun ki grangou epi li pa di sa. Men, sepandan, gen yon bagay tou, fòk, paske mwen menm, fòk mwen panche sou plan sa. Genyen de gason, piske se fi an ki rive sou li, kòmsi li menm an swa, wi, li gentan gade fi an avèk yon move rega, wi, li di, ah! Lè ti fi sa yon ti fi ki cho, bagay, eksetera. Paske li gentan pran l mal. Nan, e pa nan lespri sosyete a, se nèt nou tout nèt an jeneral ki konsène sa. Pou ta yon nèg rete, ok, nèg la rete chita nan baz li, epi l wè yon demwazèl parèt, e bonswa, oubyen salut, eksetera. E, entèl, m bezwen w, m pale yon bagay avè w, bon, ok. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. Epi lè l vini, epi l wè fi an k ap kòmanse netwaye ti zong. Konn menm li gon bagay pou m te di w byen lontan, m potko. L ap kase ti zong li. Nèg la an swa, non sèlman l kontan, menm si l pa t renmen fi an, epi l tou al nan baz li, l al temwanye sa. M pa konprann, m pa konn si nou konprann sa m ap di an. Donk sa vle di, dèfwa fi an li menm li pè sosyete an, epi li vin pè mesye yo tou. Paske nèg la pran l kòm yon elòj, kòmsi l wè l se yon wa. M gen fi k koze avè m wi, l ap moute kòlèt li.